Egzèsis sa a pou ou menm ki toujou gen souf ou vrèman kout, ou pa kapab pran ris, ou pa santi w byen menm, ou santi se toufe w ap toufe, oudimwens ou gen maladi kwonik pilmonè. Lè m di kwonik, plis ke 3 mwa. Ebyen, kisa ke w ap bezwen? W ap bezwen yon ti tab konsa, ok? So, paske ou pral mete pye w anba ti tab la, w ap bezwen yon chèz pou chita ladan l. Ou menm ki fè bronchit, azma, ou opresyon, ou menm ki fè, depi se maladi kwonik e o nivo poumon, ou konnen ou fè maladi sa, ebyen egzèsis sa se pou ou li ye. So, si w pa genyen tab la, w ap kwaze men w konsa. So, lè w kwaze men w, apre sa w ap fè toraks ou konsa, epi ou pral fè egzèsis lan. Pa bliye yon moun ki fè ni maladi, sitou azma, ok, yon moun ki fè maladi bwonch tou, ou pa dwe kenbe souf ou pou plis ke 3 a 5 segond. Mwen menm m ka fè l plis paske m pa fè maladi sa yo. E pouch ou. Ok, so w ap rete dwat, w ap kwaze men w jan m montre w lan, epi w ap fè konsa. 3 segond ou lage l, pa plis ke sa. Ou kapab fè egzèsis sa a chak 2 a 3 zè de tan. Ou kapab fè l pandan jounen an. E pandan w ap fè egzèsis lan, rele 911 swa rele yon moun k ap vin ede w pou jiskaske moun nan rive e pou w kanpe egzèsis la. So, bye bye guys, non pa m se Miss Rena, al fè egzèsis la, w a tande vwa sa nan lòt videyo. Bye bye.